Lang ak dan pa konn pa mòde. Men lè dan mòde lang, ou pa rache dan, sinon w ap mazora. E si dan koupe lang, w ap bèbè. Egzanp sa montre aklè, malgre nou pa wè bagay yo menm jan, nou kondane pou nou viv ansanm. Nan menm inite lespri, Kongrè Akayè a, ki te bay alyans Desalin ak Petyon pou nou gen drapo sa a pou mennen batay final endepandans lan, nou dwe jodi a antann nou pou n mennen batay final la pou nou konstwi peyi a. Pou nou mete peyi a sou ray devlopman ekonomik, sosyal ak kiltirèl. Menm lè gen anpil bagay anpil moun toujou refize di yo fò, oubyen yo di yo anba tab nan salon, jodi a fò n kòmanse di yo tou wo. Antant Desalin ak Petyon, antant Desalin nan Kan Jera, nan Okay ak Jefwa, antant sa a, li te ban nou 18 novanm 1803, li ban nou premye janvye 1804, men fò n pa bliye tou li ban nou 17 oktòb 1806. Nou bliye sa. Nou pè di l. Nou di l tou piti nan salon, nou refize di l pou timoun yo, pou listwa konprann ke jodi a, fò nou fè yon depasman lè nou yonn di n ap pale ak lòt, fò n sispann bay lòt kout kouto nan do. Se pou nou chita pou n pale reyèl, pou n pale non pawòl sensè, non pawòl ki pa mete ti enterè pa nou an premye, on pawòl ki mete enterè nasyon an anvan. E se pou sa, de 1806 a jodi a, nou pa sispann fè briganday. Nou pa sispann bay lòt kou ba. Epi, nou pa sispann fè yonn pè lòt.